Bonjou tout moun, kòman nou ye? Mwen gen plizyè moun ki rantre an kontak avè m k ap mande m, èske vrèman Chili pral ouvri pòt li pou Ayisyen ka rantre al travay san viza jan li te konn fè l lontan an? Fò m di nou byen, moman sa m ap pale avè nou la, Chili kòmanse gen pwoblèm an jeneral. Chilyen yo kòmanse leve kanpe sou Facebook, sou TikTok, y ap pale anpil, yo menm kòmanse pral fè manifestasyon kont gouvènman ki sou pouvwa a. Ki se paske yo di sa k fè Ayisyen vin pa rete nan peyi ankò, se paske gouvènman ki la pa ba yo papye. E poutan, gouvènman ki te pase a ki se Michel Bachelier, li te konn bay moun sa yo dokiman. Depi gouvènman Piñera vin pran pouvwa, se kòmsi m te ka di w, Ayisyen kòmanse soufri nan peyi a. Ayisyen kòmanse pa jwenn papye. Nou konnen deja konnen nou menm Ayisyen nou menm depi nou vin nan peyi, depi nou pa ka jwenn papye, depi l pa bon pou nou, nou p ap rete. Ebyen, empleyé sa yo vin gen pwoblèm paske yo pa jwenn moun pou travay. Lontan, fò m di nou byen paske mwen menm m ap bay nou tout detay yo, lontan, Chili pa yon peyi ki te konn gen anpil fwi. Men, an 2015, 2016, lè yo wè anpil Ayisyen ap rantre nan peyi a tout bon vre, koulye a la tout Chilyen kòmanse ap plante fwi, kòmanse ap fè jaden paske yo wè gen anpil Ayisyen k ap rantre nan peyi a. Lontan Chilyen pa t konn vle travay, Chilyen te konn bwode ak travay. Patwon yo te konn toujou gen pwoblèm lontan men depi Ayisyen yo te vin rantre nan peyi a, fò m di nou byen, Chilyen yo kòmanse ap fè jaden. Tout Chilyen kòmanse ap fè ti bout jaden paske yo wè gen Ayisyen k ap travay pou yo. Ebyen sa ki vin rive, lè Ayisyen vin rantre nan peyi a, yo gade, yo pa ka jwenn papye. Yo bezwen al wè fanmi yo, yo pa ka ale. Yo bezwen rantre madanm pitit yo, peyi a pa ba yo opòtinite sa. Yo pa ka jwenn papye. Sa yo oblije fè? Yo oblije jete yo Meksik. Mwen menm, m p ap ba nou manti, mwen kontan paske Ayisyen yo jete yo Meksik. Paske, si w nan peyi, ou pa ka jwenn papye, kòman w pral fè viv nan peyi sa? Kòman w pral fè fonksyone si w pa ka jwenn papye nan yon peyi? Imajine w yon moun poste pou permanencia definitiva, menm lè ou pa gen pwoblèm, ou bay tout papye yo, se konsa w gade w wè yo rechaza w. Sa, se pa yon bon bagay ditou. Yo rechaza w pou granmèsi. Sa k fè m pi mal la, lè yo rechaza w, yo pa menm voye di w poukisa yo rechaza w. Se sa k fè Ayisyen vin kite peyi a, Chilyen yo kòmanse ap rele anmwey, fwi yo kòmanse ap gate. Fò m di nou byen lontan, Chilyen pa t konn peye travay. Ebyen, moman sa Ayisyen vin kite peyi a, Chilyen kòmanse peye travay nòmalman. Youn nan bagay ki fè Chili pral ouvri pòt li nan moman la pou imigran ka rantre, patwon yo santi yo pa konn sa pou yo fè. Patwon yo kòmanse ap reyini, fò m di nou byen te gen yon reyinyon ki te fèt antre minis de lagrikilti a avèk prezidan estranjeri a pou yo wè ki jan de dispozisyon yo pral mete, èske se viza, yon viza otomatikman, yon viza elektwonik yo pral mete sou sistèm nan pou yo wè jis pou Ayisyen ka rantre vin travay nan peyi a. Ou di mwen, èske sèlman yon moun ap bezwen achte yon tikè, yon biyè davyon pou ka rantre Chili? Jiska prezan la, y ap fè kalkil la. Men fò m di nou byen, daprè reyinyon ki fèt, daprè enfòmasyon ke m genyen, Chili pa lwen ouvri, Chili pral ouvri pòt li pou yon Ayisyen ka rantre al travay san pwoblèm. Kòm nou konnen mwen menm, mwen toujou vin di nou, mwen toujou di nou kisa pou nou fè. Gen moun k ap mande m, Dzene, èske m mèt ale Chili? Èske si m ale Chili moman sa, pandan Chili pral ouvri a, èske l ap bon pou mwen? Zanmi m, kite m di w, mwen menm, m pa janm bay moun move konsèy. M toujou bay yon moun yon konsèy ki ka ede w avanse. M ap di w wi, depi Chili ouvri, ou ka ale, se jete w. Paske, Chili nan moman la, m p ap ba w manti, swèldo vin moute. Yon Ayisyen k ap travay Chili nan moman la, li travay pou 442 dola ameriken. Swèldo vin moute, Chili bay anpil opòtinite. Si w se yon moun, ou wè Chili ouvri, ou ka ale jete w san reflechi. Paske Chili se yonn nan peyi ki bay anpil opòtinite nan moman sa. M ap mande w, ou menm k ap gade videyo sa, si w poko rete konekte, abòne a paj la paske mwen gen anpil bagay pou ou. Pataje videyo a, kite yon like pou nou. Si w gen yon bagay ou pa konprann, ekri l nan yon kòmantè, mwen menm, m ap kontan m ka vin ede w. Tchaw! Mwen renmen w, n ap wè pou lòt videyo.